de gran patwon nan kesyon radyo an Ayiti. La n ap pale de Patrick Monsignac, n ap pale de Rony Colin, de mesye sa yo ki jodi a ap ofri yon spektak ki vrèman pa diy de yo menm, pa diy de dimansyon ke yo gen nan sosyete a. E pou gwo sèvis nou konnen Patrick Monsignac ki atravè Radyo Karayib rann kominote a, pou dimansyon nou konnen Rony Colin atravè Radyo Tele Zenith rann kominote ayisyèn nan. E jodi a, m pa kwè li de bon èy, pa gen kras moun sanse k ap renmen sa k ap fèt la, e kit ou se moun Patrick Monsignac, kit ou se moun Rony Colin, m pa kwè jodi a, e sa k ap pase jodi a nan, m kapab di, nan ozanviwon de la RTVC oubyen de la Radio Télé Zénith, se yon bòn choz. E mwen menm, mwen konseye de gran sa yo a resezi yo, mesye, e se vre nou gen dwa genyen endiferans, men èske l oblije ap fèt sur les ondes, sou ond radyo kote, an nou di, youn ap eseye denigre lòt, m pa kwè sa fè onè oubyen bonè youn nan nou. E m espere ke nou pral resezi nou, e moun ki otou de nou ap ba nou de bon konsèy pou ke nou evite peyi a yon sèn de plis. Dayè, m t ap di talè a, ti mesye politik nou yo tèlman ofri nou bèl ti sinema pandan dènye ane sa yo. M pa kwè nou, m pa menm kwè nou janm ko, nou gen tan pou nou fin wè fim ke peyi a ap ofri nou. Epi pou wè, hey, an nou di de sitwayen konsa, tankou Patrick Monsignac, tankou Rony Colin, ap ofri a peyi a yon spektak, an nou di, ki initil, ki pa rime a anyen, ki p ap pote anyen, ni pou peyi a, ni pou RTVC, ni pou Radio Télé Zénith, ni pou Patrick, ni pou Rony Colin, ni pou Bob C e Theriel Thelus, m kapab di ki se d'autres moun ki enplike nan sa k ap fèt la. Antouka, bon, malerezman, m pa kwè se pi bon platfòm pou nou te pale de sa, men pa bliye chak lendi se lendi refleksyon, nou te oblije pran yon ti moman nan emisyon Melodisk pou nou te, nou menm, bay yon ti kòm jèn ki nan peyi a, ki ap swiv moun k ap fè bagay ki pozitif nan peyi sa, e ti konsèy sa pou nou di mesye yo, hey, stop it, e m pa kwè peyi a bezwen jan de spektak sa yo. Okontrè, yon gwo ògàn tankou RTVC, yon gwo ògàn tankou Radio Télé Zénith, e jodi a, m panse mesaj nou bezwen anndan radyo sa yo, se mesaj d'union, mesaj de sérénité, paske nou gen yon peyi sosyalman ki eklate, an nou wè pito kòman nou kapab ede a rekole tisi sosyal peyi sa ki fini nan men nou, e kote jodi a, pa gen lueur d'espoir. M panse jodi a, mesaj nou bezwen nan nos ondes, se yon mesaj d'espoir, se yon mesaj pou fè moun reprann gou de viv anndan peyi sa. Se pa mesaj k ap preche la haine, k ap preche la division, k ap denigre moun. Antouka, mesye, m konnen nou se de moun ki gen dimansyon, resezi nou. Peyi a pa bezwen sa n ap fè la. Ok, mèsi. Nou.